Frape pòt la, li pa reponn. Ann frape ankò. Vwazen Hugues. Oh. Vwazen Hugues. Rete. Vwazin, sa w fè m la? Konsa bagay la ye, vwazen. 1 santimèt. Hey, gad on tan. Sa k mete w deyò, di m non. Vwazin, apa w pran santimèt pou mezire m kòman? Enben, vwazen, genlè w pa janm pran beton an, ou pa janm soti. Mezanmi, antouka vwazin, e se kote w m te pase la, paske bagay yo vrèman pa bon pou mwen, paske men madanm mwen anba la, l ap mouri ak grangou. M pa gen anyen pou m bay depi maten, m te jis pase kote w la pou m wè sa w te ka fè pou mwen, paske m pa gen anyen nan men m. Gade pou wè sa w te ka fè pou mwen pou ka sove grangou m la paske bagay yo pa bon pou mwen non vwazin. Hum vwazen, pami tout moun ki gen nan lari a se kotan m dirèkteman ou vini vwazen. Bon se ou m gen vwazin, se sèl espwa m gen vwazin. Mari m pa la vwazen, li te kite yon ti bagay nan men m pou m te jere m, bon m kach nèg tonbe. Pou m te jere m, konnya la bagay yo pran deyò. W ap koute vwazen? Bagay yo bloke, li desann Ayiti, tout sa li te kite nan men m nan pou m te ka jere m ak timoun yo. Afè vwazen, m pap ka retire ladan an pou m ta prete w non vwazen. E pa malonèt m fè w non vwazen. Rete! Vwazin, sa w ap fè m la a? Konsa bagay la ye vwazin. Fèmen pòt sou mwen. Ala di deyò m pa konn kilè peyi ap debloke. Ah non vwazin, ah non, ah non, ah non. M pap ka prete w. M ap pale avè w, w ap fèmen pòt sou mwen. Ebyen vwazen, se pa mwen m deja eksplike w m pap ka prete w. Si m retire ladan l la, m konn kilè peyi a pral debloke. Ah vwazen. E pa wont m fè w non vwazen, bòn chans. Atche, atche, mezanmi. Ah, mesye, vwazin Michelène ki fè m bagay sa. Hey, se la m wè mesye, peyi etranje pa gen zanmi. Mèsi tande vwazin, m ale.